Yon wa, se yon sèvitè li ye. Men sèvitè de Dye, se pa nenpòt moun. Pa nenpòt moun ki sèvitè de Dye, se pa nenpòt moun ki sèvant de Dye. Yon moun k ap fè yon pakèt tan kenbe moun sou kè l pou yon ti pwoblèm li gen, ou pa ka met tèt ou nan lis sèvitè Bondye, ou pa ka met tèt ou nan lis sèvant Bondye. Men gen lè sèvit Bondye, sèvant Bondye konn gen pwoblèm ak moun nan, li santi l boulvèse, li santi l li trakase, li pa ka viv an pè, lespri l boulvèse. Fò l jwenn yon solisyon rapid. Sa a se yon sèvitè Bondye. Li pa ka dòmi ak pwoblèm nan. Gade gen moun si l gon pwoblèm ak yon moun, li pa gentan rezoud li nan menm jou a, l ap pase jou sware sa l p ap dòmi. L ap pase sware a l p ap dòmi paske l santi li gon pwoblèm avèk yon moun. Se kòmsi w ta di li santi lavi l an danje. Bondye beni legliz li. E sèvitè Bondye, sèvant de Dye. Fò w kapab rezoud pwoblèm nan osito ke w genyen l lan, avèk kèlkeswa moun ke w te genyen l lan. Amèn! Avèk kèlkeswa moun nan. Sa se prèv dobeyisans. Konprann? Ou dwe montre obeyisans ou a lapawòl. Lapawòl di konsa, si w ta gen yon moun ou konnen ki gen yon pwoblèm avè w, sa w gen pou w fè, se kite ofrann ou ta pral bay la, al jwenn moun nan, rekonsilye avè l. Apre w fin rekonsilye avè l, e lè sa a, ou lib pou pote ofrann ou an bay Bondye. Konbyen moun k ap adore ak moun sou kè yo? Konbyen moun k ap bay, k ap vole pope ak moun sou kè yo? Konbyen sware kouche ak moun sou kè yo? Pafwa yo konn gen pwoblèm menm ak pwòp mari yo, menm pwòp konjwen yo, yo konn gen pwoblèm, yo pa ka rezoud pwoblèm nan, menm ak pwòp konjwen yo. Pandan yo pote non gwo sèvitè, gwo sèvant. Sa vle di se yon moun ki poko gen angajman avèk Dye, ou gen angajman avèk moun. Bondye beni legliz li. Ou gen angajman avèk moun, men ou pa gen angajman ak Bondye. Moun gen angajman ak moun. Pandan li devan moun, li montre l se moun. Men dèyè, li fè sa l vle. Sa vle di, li pa gen angajman ak Bondye. Men moun ki gen angajman ak Bondye a, kèlkeswa kote l ye, li fè bagay ki pou fè Bondye plezi. Gen moun ki gen dwa gen angajman avè m, wi. Yo angajman avè m. Pandan yo wè m, yo montre yo se yon sen sèvitè, yon sent sèvant. Yo gen angajman avè m. Men kon m vire do m, yo prè pou yo di tout sa yo vle de mwen. Yo prè pou yo kritike m jan yo vle. Yo prè pou yo ban m tout non m pa ta menm sanble m. Si tèt mwen, menm si tèt mwen te won, yo di l long. Bondye beni w. Wi, menm si pye m te dwat, yo di pye l kwochi. Gade, li pa. Menm si m te konn abiye, yo di m pa konn abiye. Paske se avè m yo gen konpwomis pandan prezans mwen, yo montre yo moun pa m, yo montre yo zanmi m, men kon m vire do yo di tout sa yo vle de mwen. Yo di tout sa yo vle de mwen paske se pa moun Bondye yo ye. Yo pa moun Bondye. Lè yo moun Bondye, sa vle di menm si yo ta wè m ta gen yon erè. Yo ka poze m kesyon. Pafwa yon moun konn gon erè, yon pwoblèm nan li, li pa menm rann kont si l genyen l. Men ou menm kòm sèvitè ki entegre w a Dye, devwa w se rele moun sa a, pale avè l. Se pa kritike pou w ap kritike l. Se pa do l pou w ap kale. Paske ou gen angajman avèk Kris. M pa konnen. Alò, si w pa gen angajman ak Kris, ou mèt di sa w vle, ou mèt fè sa w vle, ou mèt pale jan w vle. Paske w gen yon gwoup ou annafè avè l. Ou gen yon gwoup ou angaje w avè l. Elas! Jounen jodi a, e kòmsi m ta di legliz la ta vle divize. Legliz Bondye a pa ka divize. Si w divize, w pa legliz Bondye. Yon sèl fason ou kapab divize, ou ka divize ak fanmi w, ou ka divize ak yon lòt gwoup deyò. Men si w se pèp Bondye, nou pa dwe divize. Amèn, legliz la. Nou pa dwe divize. Sa vle di, ou konnen Ayiti, gen yon gwoup ki rele, non, e pa Viv Ansanm non, gwoup Babekyou a, wi, li gen yon fason li te ye avan yo te Viv Ansanm nan. G9 an fanmi, manyen youn, manyen tout. G9 an fanmi, manyen youn, manyen tout. Anndan legliz e konsa w prèske wè l. Gen ti gwoup ki radòt sa. Bondye pa dakò sa. Si n bezwen fè ti gwoup, al jwenn mesye gang Ayiti yo. Legliz pa gen afè ti gwoup ladan l. Si w se moun Bondye, nou tout nou se moun Bondye, nou tout n ap sèvi Bondye. Si nou youn fè yon lòt bagay, ann rezoud li epi n ap kontinye viv ansanm. Mwen youn nan tout pa pou legliz. Li ka pou moun, li ka pou moun anndan legliz, men pa pou kretyen. Li pa pou kretyen. Oh, oh, ki bagay sa mezanmi? Kot legliz ap rive? Jezi prèske retounen wi. Jezi pa lwen retounen. Jan n ap viv konsa, e si twonpèt la sone, kote w pral pase letènite w? Kisa w pral di Jezi? Kisa w pral di l? Hein, kisa w pral di l? Te lè gon bagay li di w, lè yon moun gon, lè yon moun gon pwoblèm, si w te gen pwoblèm ak manman w, ou pa dwe gen pwoblèm avè l li menm. Yon moun wè gen pwoblèm ak yon moun pou yon lòt moun, se paske l pa moun. E sa te lè w di, se sa l ye menm. Si l se moun, li p ap gen pwoblèm ak moun pou moun. Moun ki se moun, li pa gen pwoblèm ak moun pou moun. Li defann kòz li ak moun li gen pwoblèm nan. Men m p ap wè frè Christen gon pwoblèm avèk frè Willy pou m fache a frè Christen paske Willy e zanmi m. Ki bagay sa? Willy e zanmi m li ye, frè Christen e zanmi m. Si m ka mete de mesye anfas, m di mesye regle sa. Paske nou tout nou gen menm konpwomis, nou gen menm angajman mesye. Nou pa ka viv konsa mesye. Men m pa ka fache ak evanjelis Willy paske l gen pwoblèm ak frè Christen. Sa pa levanjil. E afè gwoup gang nou n ap regle anndan legliz. E afè jenèf nou n ap regle. Afè jenèf nou n ap regle. Jenèf pa pou legliz. Mesye sa yo si yo pa repanti nan lanfè yo prale. Ou menm tou ki pote Bib la, si w ret nan eta sa, ou pral menm kote avè yo. M pa bezwen konn kòman w te konn dirije. M pa bezwen konnen ki tit ou te pote. Men si w pa repanti, ou pral menm kote avè yo. Legliz pa dwe gen divizyon, gen ti pil. Wi, pa dwe gen ti pil. On gwoup lè l nan nesesite, ou jwenn 100 moun yon sèl kou pou ba l sèvis. Epi yon gwoup menm, li mèt ap mouri fyèl li ap pete, ou pa jwenn yon grenn pou al ede l. Ou gen angajman ak moun, men ou pa gen angajman ak Bondye. Ou gen angajman ak yon ti gwoup, men ou pa gen angajman ak Bondye. Moun ki gen angajman ak Bondye, li pa gon moun pa pou l ede, li ede moun ki nan nesesite. Jezikri ap vini. Se pa lè pou n ap viv menm jan ak lemonn. Moun ki nan lemond yo, yo nan lemond, yo fè sa yo vle. Men si ou menm Bondye fè w gras, ou te tande bòn nouvèl la yon jou, ou vini la, kite Kris chanje lavi w. Jozye di, Gade, m ap di nou yon bagay. Nou te lòt bò rivyè a. Lè n te lòt bò rivyè a, paran nou yo, yo t ap sèvi vye dye yo. Paran nou yo te konn adore, te konn sèvi dyab. Paran nou yo te konn abiye konbyen koulè. Paran nou yo te konn manje timoun vivan, sa ka rive. Men jounen jodi a, nou ki nou nan pye Letènèl, chwazi nan men nou nan peyi a kounye a. Men nou nan peyi a, n ap chwazi pou n konn kilès n ap sèvi. Chwazi kilès n ap sèvi. Lè w di wi Jezi m remèt ou avè w, èske w ap viv pou Jezi vre? Aksyon dwe montre ke w ap viv pou Jezi. Aksyon dwe montre w ap viv pou Jezi. Konpòteman w dwe montre w ap viv pou Jezi. Jan w ap panse dwe montre w ap viv pou Jezi. Ou pa panse menm jan w te konn panse avan. Lontan lè yon moun te gen yon ti pwoblèm avè w, lè w wè l se twaze w twaze l. Se fè kòmsi w fè kòmsi w pa wè l. Ou gentan wè l, ou ba l yon bèl kout twaze epi w fè kòmsi w pa wè l. Se konsa w te ye lontan. Jounen jodi a èske w pa konsa ankò? Èske w chanje? Èske w chanje? Epi w ap tann syèl. W ap tann syèl. Kòm ou lè w pran yon dlo met nan yon kivèt, ou gade syèl la anndan l, gen bagay nan syèl sa w pral, syèl ki nan kivèt dlo sa. E ladan l ou prale, pa syèl Bondye prepare a. Syèl Bondye a prepare, se moun ki prepare, se yo k ap antre ladan l, li di sa nan Sòm, nan Sòm, nan Sòm 124 oubyen Sòm 24. Wi. Pèp, syèl kote Bondye a, se moun ki mache dwat sèlman k ap rantre ladan l. Sòm 24, pale l. Sòm 24. Se moun ki mache dwat sèlman. Se moun ki mache dwat sèlman. E pa moun k ap mache sou ipokrizi. Yon pwoblèm k ap kraze legliz. Legliz ap viv an ipokrizi. Yo wè bagay la, yo wè bagay la, yo p ap di bagay la. E poutan y ap pale l. Legliz, Jezi pa vle sa. Jezi pa vle l. Fò n chanje mantalite sa yo. Nou pa menm moun ankò. Obeyi a la pawòl. Se lè pou n obeyi a la pawòl. Se pawòl ki gen priyorite. La parole de Dieu, se li ki gen priyorite. Kèlkeswa avantaj ou te jwenn nan sa w t ap fè a, si la pawòl di w non, ou dwe aksepte la pawòl di m non. Mwen kite l. Ou pa premye moun k ap sèvi Bondye. Ou pa premye moun k ap soufri pou non Bondye. Ou pa premye moun. Pyè te poze Jezi yon kesyon. Pyè di, Mèt, gade, nou menm nou kite tout bagay wi pou n swiv ou. Nou kite tout bagay wi pou n swiv ou. Nou kite plezi pou n swiv ou. Nou kite de twa kat madanm pou n swiv ou. Nou kite penyen, alelouya, menm si cheve n te kout, n fè l vin long pou n swiv ou. Nou kite mete zanno nan tou nen, nan tou zòrèy, tout kote pou n swiv ou. Men kounye a, e sa kounye a k ap rezève pou mwen? Pou nou menm ki fè tout efò sa yo, kisa k ap rezève pou nou? Kisa k ap tann nou? Jezi di, gade, nenpòt moun ki kite manman l, ki kite papa l, ki kite tè, ki kite tout enterè l te genyen pou mwen menm, depi sou tè sa, l ap jwenn 100 fwa lavalè. Epi ou konn sa k ap tann li apre? Alafen, l ap gen lavi ki p ap janm fini an. Li pa vo lapèn pou soufri pou non Kris. Li pa vo lapèn pou kite tout bagay. Moun nan gen konbyen tan li konvèti, men l gen rete ak menm defo l yo. Li fè w konnen wi, o, se chè nou ye, ou konnen bagay yo pa ka chanje touswit. Ou konn ki lè w ap mouri? Zache pa t pran tan non pou l te repanti. Zache, nan Lik chapit 19, lè Jezi te rankontre ak Zache, Zache pa t pran tan non. Pandan moun ap kritike, Zache gentan repanti total. Zache gentan fè yon repantans total. Zache di, gade, si m te pran yon bagay pou moun, m pral ba l 4 fwa lavalè. Sa se yon repantans rapid e total. Gade, e m pral vann mitan nan byen m yo pou m bay pòv yo. Sa se yon repantans. Ou menm, konbyen fwa ou dakò pou sa w genyen pou pataje l ak sa k pa genyen? Konbyen fwa w dakò ou te konn vann chè pou di m p ap vann chè ankò? M te konn vann, m ap fè 100 pou 100, 200 sou 100. Bon, piske m tande mesaj sa a, m tande sa Bondye voye di m, m chwazi pou m vann jan Bondye mande m pou m vann. Èske w dakò pou fè sa? Si w vle sove, fò w fè l wi. Ou konnen gen anpil machann, komès yo a se avè l yo gen angajman. Yo pa gen angajman a Bondye, yo gen angajman ak komès yo. Se komès mwen li ye, pastè pa ka di m men jan pou m vann komès mwen. W ap gentan konnen, pastè pa ka di w men Bib la di jan w dwe vann. Si w vle obeyi ak sa pastè di w la, obeyi. Si w pa vle tou, se pou kondanasyon. Paske tout moun ki vle viv, l ap pèdi l. Men moun ki va pèdi lavi l pou Jezi, li va jwenn li ankò. Se sa pawòl Bondye a di. Li di lè w vle fè anpil benefis, ou konprann ou ka rich, se pòv w ap pi pòv. Paske lè w fè sa k nan volonte Bondye, se sa k fè w rich, se sa k fè w pwogrese. Men moun k ap manje sa k pa pou li, moun k ap pran afè moun, moun sa yo pa afè yo p ap janm mache byen. Ou k ap di e komès ou ye ou vann li jan w vle, ou pa janm konprann se vòlè w ap vòlè bagay moun san w pa konnen. Vòlè w ap vòlè kòb moun san w pa konnen wi. Paske si bagay la gen yon pri pou vann ou vann li, e vòlè w ye wi. Ou pa konn sa? Ou achte yon bagay 100 goud ou vann li 400 goud, 300 goud. E pa vòlè w ye? E poutan ou se kretyen wi, ou pote non kretyen tou an menm tan. Ou pote non kretyen an menm tan. Jenèf. Yon pakèt jenèf anndan legliz. Yon pakèt jenèf anndan legliz. Yo wè tèt yo sèlman, men zafè lòt moun. Pi gen anpil nan yo, yo di, se paske se ou menm, wi. Se paske se ou menm. Kou y ap koupe, wi, epi yo di, se paske se ou menm. Elas. Yo t ap pete fyèl ou nèt, ou pa t ap gen vi menm. Se paske se ou menm. Twonpè, rize. Moun sa yo pa gen plas yo nan peyi kote Bondye wa a. Fentè yo p ap sove. Sa yo se fent yo ye. Ou konnen byen se twonpe w ap twonpe moun. Epi w di se li menm. Tout moun ou jwenn ou di se poutèt se li menm. An men si se te yon lòt menm. Nou bezwen repanti, byenneme. Levanjil pa gen blag. Levanjil se pa blag. Petèt nou ka pran l pou yon blag, men l pa blag. Se repanti pou sove. Se repanti pou sove. Jodi a, lè mesaj preche pou moun nan ta repanti, se ri l ri mesaj la. Se kòmsi se yon blag. Si w pran l pou blag, se ou menm. Men mwen, m pa di w li pou blag, paske se Bib la ki di w pou fè l konsa. Bondye beni w. Gras Bondye avè w. Byen. E alò, twazyèm pwen an, m kwè se la n ap kanpe. Twazyèm pwen an, alò, glwa a Jezi. Nou pa bay referans pou dezyèm pwen an ki pale de obeyisans lan. Enplike. Obeyisans lan, sa vle di se efòse w pou kontinye mache nan kòmandman Bondye yo. Efòse w pou kontinye mache nan kòmandman Bondye. Se sa ki obeyisans. E mache nan kòmandman li epi respekte prensip li etabli yo. Se sa ki obeyisans. Si w ap sèvi Bondye ou w ap mache nan obeyisans, ou dwe efòse w, efòse w pou obeyi kòmandman l epi mache nan prensip li etabli devan w. Prensip Bondye etabli yo nan Bib la. Se de yo pou n mache. Glwa a Dye, li gentan ekri deja. Ou bezwen montre lanmou ke w gen pou Bondye nan tout aksyon ke w ap fè. Amèn. M gentan pale anpil wi. Montre lanmou w gen pou Bondye nan tout aksyon w ap fè. Montre lanmou w gen pou Bondye nan jan w ap pale ak moun. Montre lanmou w gen pou Bondye nan jan w ap vann. Montre lanmou w gen pou Bondye menm lè w sou kabann ak madanm nan. Menm lè w sou kabann ak mari a. Montre lanmou ou gen pou Bondye. Gen anpil fwa nou fè eksè nan yon seri de bagay. Ou pa montre lanmou. Tout sa n ap fè nou dwe montre lanmou. Paske Bondye li menm li se lanmou. Glwa a Dye. Li se lanmou. Nou dwe toujou montre lanmou nou gen pou Bondye. Nan Matye chapit 22 vèsè 37, Jezi di konsa, ou bezwen renmen Mèt la, Senyè la, Bondye ou, a tout kè ou, tout nanm ou, tout lespri ou, a tout fòs ou. Renmen l. Lè w renmen l konsa, sa ap pèmèt ou renmen lòt moun tou. Sa fè gen pakèt kriminèl sa yo anndan legliz se paske yo pa renmen Bondye. Pakèt asasen a bib se paske yo pa renmen Bondye. Sa pa fè yo anyen sè a chite. Sa pa fè yo anyen frè a chite. Yo ba l yon grenn pawòl si l ka bwè l bwè l si l pa ka bwè l li mèt fè sa l vle avè l. Sa vle di pa gon sousi pou nanm nan, pa gon sousi pou frè a k bò kote w la. Ou pa gon sousi si w pa wè l pou santi sa fè w mal. Se ou menm ki te di l yon grenn pawòl ke w pa t dwe di l. Sa dwe fè w mal, byenneme. Kòman w santi w ap viv pandan ke yon moun nou te konn manje ansanm, nou te konn chita ansanm, pou se mwen menm ki ba w grenn pawòl? M fè w kite legliz la. Pou m santi m byen? Pou m santi m byen? Ou pa ka santi w byen si w se moun Bondye. Moun sa w dwe al chèche l a tou pri pou rezoud pwoblèm nan. Pa konprann, ou pa sove pou ou menm sèl, ou sove pou sove lòt moun. Paske Bondye pa rele pèsòn moun pou l sove pou li menm menm. Si Bondye te mouri pou te sove pou li menm menm, disip yo t ap annik sove, yo pa t ap bezwen preche levanjil. Mwen menm jodi a, piske m te jwenn levanjil la pa yo menm, m dwe anonse l ak lòt yo. Konpòtman m dwe ede lòt yo vin jwenn Kris. Konpòtman m dwe ede lòt yo mache byen ak Bondye. Se pa mwen k pou ap pouse yo. E pa mwen k pou ap chase yo. Bondye beni legliz li. Nou tout, an nou prepare nou, paske Jezi ap retounen. Amèn. Pa bliye, angajman nou dwe genyen an, se ak Bondye nou dwe genyen l. Menm si moun fè sa yo fè, konnen se a Bondye w angaje w. Amèn. Gen anpil pwen. M te deja di w di tan pa t ap pèmèt mwen. Men gen anpil, anpil bagay ou bezwen angaje w konplètman pou sèvi Bondye. Pa gade sou sa moun ap di. Pa gade sou sa moun ap fè, tande. Konnen se a Bondye ou gen angajman. Menm si moun ap gade w sou kote y ap fè sa yo fè, pa okipe yo. Angaje w a Bondye, tande. Paske lè w gen zèl pou Bondye, sila yo parese k pap fè anyen, se ou sèlman y ap kontwole. Se ou sèlman y ap kontwole. Fè kòmsi w pa wè yo. Fè kòmsi w pa wè yo, tande. Fè travay ou jan w dwe fè l, epi rekonpans ou se Mèt la k ap ba ou l. Yo menm ki rete ap kritike moun, y ap rete, yo pral kritike nan lanfè. Yo pral fini nan lanfè nan kritik yo a. Men ou menm, se gade y ap gade, y ap wè w ale avèk mèt ou. Bondye beni legliz li. Gras Bondye kouvri w. Ranje lavi w. Fè volonte Bondye. Se angajman m li ye. Que le Seigneur vous bénisse.